de twa ribrik ke n ap lage yo. Le pauvre est celui qui ignore sa richesse. M ta renmen konprann yon seri de bagay k ap travèse peyi Dayiti. E m pa ka konprann kòman nou fè rete nan povrete a, epi pa janm gon dirijan ki vin avèk yon solisyon. M ta renmen konnen si moun k ap dirije nou yo konprann le mo ki rele andemik. Èske yo konprann sa sa vle di lè nou di yon bagay andemik? M pral ba nou egzanp de sa ki andemik. Kankou mango fransik, li andemik a Ayiti. Sa vle di ke mango fransik pa pouse nan lòt peyi ke Ayiti sèlman. Donk, kisa k enpoze nou anvayi mond lan a mango fransik? Gen yon bagay yo rele bwa chandèl. Non li se ameris. Se sèl Ayiti ki gen ameris. Yon doum ameris vann 220 000 ewo. Donk, avèk bwa chandèl sa, yo fè parfum, yo fè ansan, li pi vann pi chè ke vetivè. Donk, men yon bagay ke Ayiti gen nan mond lan, epi nou pa pwofite de li. Tout moun toujou ap pale Kolonbi mal kòm peyi ki pa fè lòt bagay ke se kokayin sèlman yo vann. Men èske nou konnen, an pasan, ke Kolonbi se premye ekspòtatè mondyal de flè? Ke Kolonbi gon selèb òkide ki rele Cataleya. E òkide sa vann dans le monde entier. Donk, òkide ki gen an Kolonbi yo, pa genyen lòt kote. Men èske nou te konnen osi ke Parc Makaya gen 40 òkide ki andemik sèlman a Ayiti? Donk, men yon lòt bagay ke nou te ka fè milyon nan vann flè. Imajine w pou jounen jodi a, menm zèb n al achte Repiblik Dominikèn. Alòske lè w pran distans Kolonbi pa rapò Ozetazini e Ayiti pa rapò Ozetazini, sa vle di nou pi pre. E Kolonbi, men yon lòt bagay li fè ankò, ke l al vann Ozetazini, se sa yo rele navè, chou. Mezanmi, èske nou serye? Ki lòt avantaj konparatif ke Ayiti gen ankò? Tout zile yo chaje avèk Ayisyen ladan yo. Sa vle di ke lam veritab gen de kote l ap vann 25 dola ameriken, kote yo vin achte l Ayiti. Bon, kisa ki anpeche nou jounen jodi a pou nou rich, pou nou fè peyi sa yon jwayo nan Karayib la e petèt dans le monde? Paske tout sa n genyen, gen anpil peyi ki pa genyen yo. Donk, nou chita n ap ranse, nou chita n ap fè politik, youn ap denigre lòt, epi sa ki enpòtan an, nou pa janm, janm, janm wè l. Donk, konbyen moun ki janm al vizite Pak Makaya pou desann avèk òkide sa yo? Pou nou klewone o mond antye ke òkide sa, se Ayiti sèlman w ap jwenn li, epi nou deside vann yo, nou deside voye yo dans le monde entier pou n fè kòb, pou n fè kòb pou pèp nou. Sa yo rele bwa chandèl la, li prèske disparèt. Èske ministè de l'agriculture konn enpòtans bwa chandèl pou l te ka fè yon pak omwen de 1000 ekta plante an bwa chandèl sèlman, epi Ayiti t ap, apre 15 an, bwa chandèl sa yo t ap fè de pye bwa anraje, epi men kòman n t ap retire tèt nou nan povrete wi. Donk, si se ou menm sèl ki genyen bwa chandèl dans le monde, sa vle di ou ka met pri ou vle sou li. Si jodi, jounen jodi a, yo di w doum nan vann tan, demen maten w di non, yo pa genyen l lòt kote. Donk, kisa ki anpeche nou retire pèp nou nan mizè? Mwen di nou sa deja, se pa politik ki fè yon peyi, se pa slogan, se pa lapriyè, men se inikman lèzide. Se inikman lèzide. Èske gen moun nan peyi a ki pral deside pwoteje rès ti bwa chandèl ki rete yo? Epi fè yon jan pou nou plante bwa chandèl sèlman sou omwen 50 a 60 kawo tè. Epi nan 5 an, nan 6 an, nan 10 an, paske pa gon pèp o monn ki pa met pafen. Pa gon pèp o monn ki pa sèvi ak lansan. Ke l se japonè, ke l se chinwa, ke l se jwif, ke ayisyen gen foli jwif la. Pa gon pèp o monn ki pa sèvi avè l. Donk, lè w gon bagay konsa ki rele bwa chandèl, non syantifik li se Amyris, ke se ou menm sèl sou tout la planèt tè ki genyen l lakay ou. Se yon bagay ke chak, devan pòt chak grenn Ayisyen te dwe gen pye bwa sa a. Chak depatman te dwe gen omwen 20 kawo, 50 kawo tè ki rezève eksklizivman a pwodiksyon bagay sa a. Epi men kisa ki pral fè devlòpman pa zòn. Men kòman fè kounye a la, sa pral fè pèmèt ke moun pa al Chili. Moun konnen ke pral gen izin de transfòmasyon k ap fè lansan, k ap fè lwil esansyèl bwa chandèl, k ap voye vann li dan lemond antye. Menm lè w kretyen, menm lè w inyoran, menm lè w mizilman, menm lè w boudis, ou met pafen. Se pi gwo mache mondyal ki gen dan lemond, konsomasyon pafen. Pa gen moun ki pa achte pafen met sou yo. E Ayiti gen vetivè, Ayiti genyen ameris ou bwa chandèl. Epi lòt bagay nou pa konnen, anpil moun renmen mete pafen Issey Miyake, L'Odyssée, alòske L'Odyssée fabrike avèk sitwonèl ki sot ann Ayiti. Mezanmi, fò n sispann betize. Luil esansyèl se pi gwo komès ki gen dan lemond. E yo fè luil esansyèl avèk bazilik, avèk sitwonèl, avèk jasmen, avèk ilan ilan. Tout se bagay ke Ayiti gen lakay yo. E bazilik pran 2 mwa. Sitwonèl pran 2 mwa. Kisa ki anpeche nou fè luil esansyèl de sitwonèl? Luil sitwon? Kisa ki anpeche peyi a envesti nan bagay sa yo? Paske pa atann nou ke sektè prive pral envesti ladan yo. Se nou menm, klas mwayèn nan, klas ekonomikman retardée par les nantis de ce pays ki pou met tèt nou ansanm pou n kreye pwòp biznis pa nou. Donk, yo ba yo monopòl sou diri, ti nèg pa ka enpòte diri. Se kèk grenn moun, siryen, milat, k ap enpòte diri, de menm ke siman, de menm ke lòt bagay. Men yo pa ka ba yo monopòl sou ametis, yo pa ka ba yo monopòl sou vetivè, yo pa ka ba yo monopòl sou sitwonèl. Yo pa ka ba yo franchiz sou sa, non. Donk, toutotan pèp la pa met tèt li avèk dyaspora sa, pou nou fon, pou nou kreye yon fon denvestisman ant sektè dyaspora e nou menm nan ti peyi sa, n ap toujou bannann. N ap toujou gen 5 pousan moun k ap kontwole pòch nou, k ap kontwole vant nou, k ap kontwole asyèt nou. Y ap toujou prete nou kòb pou n achte ti machin, y ap, labank ap toujou pete fyèl nou avèk enterè 28 pousan. Donk, yon ekonomi ki baze sou rant pa ka pèmèt moun ki nan peyi kote se yon ekonomi de rant fè lajan. Paske lekòl ann Ayiti, yo aprann nèg yo amase fòtin, men yo pa aprann yo kòman pou yo distribiye richès. Paske si sektè prive sa te entèlijan, toutotan gen plis moun ki gen kòb nan men yo, t ap pi rich. Donk, lè w rezève w ou gen machin BM ann Ayiti, se avèk yon ti klas de privilejye w ap vann li. Alòske si w te ouvri kredi pou machin nan peyi Dayiti, ta gen 100 mil Ayisyen ki t ap achte machin. Non! Donk, li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm, li lè li tan pou dyaspora sa a ki konstitiye de anpil moun konprann ke Ayiti se la terre des possibilités. Yo menm yo chita ap enpòte diri pou 12 milyon moun, alòske nou 12 milyon an nou ka fè de bagay pou mond lan. Paske tout sa ki gen an Ayiti pratikman andemik. Ke l se kafe nou, meyè kafe o mond, ke l se kakawo, meyè kakawo o mond, ke l se vetivè, le meilleur au monde, ke l se ametis, le meilleur au monde. M pa pral menm di ke bwa chandèl la se le meilleur au monde, paske se Ayiti sèlman ki genyen l. Donk mwen menm Bilolo Kongo, m ap ba nou ide jouk mayi mi, jouk lam veritab tounen fè tonmtonm. Paske menm sa ankò tonmtonm nan nou te ka, nou te ka konjele tonmtonm epi nou ofri mond lan tonmtonm nou. Nou ofri mond lan tonmtonm nou. Paske yo voye vann nou bagay nan bwat, yo voye vann nou surgelé. Nou ka fè idèm avèk tonmtonm e krab. Donk pa gen anyen si nou met tèt nou ansanm nou pap ka fè. Donk ayibobo pou nou kenbe la pa lage. Donk gen lè enpresyon ke ribrik sa yo pral rele les horreurs de la politique m pa konnen. Si n jwenn yon non na di m. Men toujou sonje ke se pa lapriyè ki devlope yon peyi, se travay, se envestisman. Epi se konbit. Anpil peyi o mond itilize sistèm konbit ki gen nan vodou a e yo reyisi avè l. Ayibobo pou nou.